3, 4. Ann ale. 3, 4. Pou nou pwogrese, fò n met tèt ansanm, pou n amore nou nan tout sa n ap fè. Siyen tèt ansanm, pwojè ap reyalize, travay ap òganize, amitye p ap janm faye. Siyen tèt ansanm, pwojè ap reyalize, travay ap òganize, amitye p ap janm faye. Fòk nou tout ansanm fè yonn, se la diskite pase. Nou pa ka trayi san nou, san nou se san lavalas, li menm ki rasanble nou. Fòk nou tout ansanm fè yonn. Mèsi. Ansanm nou fèb, ansanm nou fò, ansanm ansanm, nou se Lavalas! Mèsi. Donk, aprèmidi a, se yon reyèl plezi pou nou salye près pale, près ekri, près televize, pou gran pwen de près sa a nou prepare pou nou fè a lokazyon de dat 7 fevriye, ki se yon dat remakab pou chak Ayisyen. Tout moun konsevwa 7 fevriye 91, se pou la premyè fwa ke pèp ayisyen t al vote an mas e kote kominote entènasyonal pa t ka di ke eleksyon sa a te gen kòken ladan l. Se pou la premyè fwa pèp ayisyen te chwazi yon prezidan ki rele prezidan Jean Bertrand Aristide, yon prezidan kote pèp ayisyen te fè anpil kredi, anpil konfyans ke peyi Dayiti te kab soti nan masak sa, nan tribilasyon sa, nan katastwòf sa, katastwòf mizerab ke pèp ayisyen te twouve li. E tout moun te konsevwa avan la demokrasi anndan peyi Dayiti, se te la diktati e avèk rejim divalyeris la ki t ap dirije peyi Dayiti. Men erezman, nou te genyen yon pitit gason ki te soti anndan vant yon fanm, yon fanm djanm, yon fanm ke, yon fanm vayant, yon fanm ke pèp ayisyen t ap atann pitit sa, ki se prezidan Jean Bertrand Aristide. E avèk prezidan Jean Bertrand Aristide, nou wè peyi Dayiti te kòmanse ap rale yon souf. Peyi Dayiti te kòmanse jwenn yon satisfaksyon, yon sitiyasyon ki plizoumwen akseptab kote pitit pèp la e majorite te jwenn, se sou Fanmi Lavalas nou jwenn plis pitit pèp la ay lekòl. E se sou rejim Lavalas la ou jwenn plis dispansè pou pitit pèp la ay chache swen sante. Se sou rejim Lavalas la tou, ou jwenn plis wout, plis plas kote pèp la lè yo soti patou e ayè te ka al repoze, pase yon ti tan pou yo te kab rale yon souf lè yo gen pwoblèm swa lakay yo oubyen ozanviwon de kote nan kominote kote y ap viv la. Donk jodi a dat sa a, nou menm anndan Petitans, nou pa t ka kite dat sa inapèsi. Nou pa t ka kite dat sa san ke nou pa t ancheri dat sa pa filyè Doktè Prezidan Jean Bertrand Aristide te ban nou. Men nou t konnen tou, aprè 7 mwa reyaksyonè rat do kale, laboujwazi avèk enperyalis la, mesye blan kolon yo, nou gen ameriken, nou gen Kanada, Lafrans, te enfiltre anndan peyi Dayiti, anndan tout inivèsite yo, pou montre ke sa k te bon pou yo a, se yon movè l te ye, ki se prezidan Jean Bertrand Aristide. Aprè 7 mwa, yo ban nou yon koudeta. Moun ki te goumen yo, ki t al mete prezidan Jean Bertrand Aristide kòm prezidan, yo rebatay ankò, yo di ke fòk ze a retounen nan dèyè poul la ankò. 15 mas 94, prezidan Jean Bertrand Aristide retounen pi rèd sou fyèl a yo. Li pase rès ane a, yo fè eleksyon ankò, prezidan Jean Bertrand Aristide vin eli pi rèd. Donk, aprè sa ankò, yo pa kite y fin fè tout ane yo, 2004, yo mete tèt ansanm, yo bay prezidan Jean Bertrand Aristide yon lòt koudeta sanglan. E nou te pa t rele dat sa yon koudeta non, yon kidnapin. Kote te gen yon gwoup nèg ki te klase tèt a yo kòm gwoup 184, yo jwenn de jèn gason ki poko konnen kisa sa vle di ideyoloji lavalasyen an, ebyen yo mete ansanm avèk yo, yo pran lari, yo gen blan e Kanada, Lafrans k ap envesti yo, envesti nan yo, nou gen pa Sendomeng, yo pase pa Sendomeng, yo bay prezidan Jean Bertrand Aristide yon lòt koudeta ankò. Donk nou di ke sèt fwa si, nou batay, malgre Preval vin prezidan, Preval konnen valè a prezidan Aristide lè l anndan teritwa peyi Dayiti, ebyen, li fè tout ane a, tout 5 an, n ap mande pou retou prezidan Jean Bertrand Aristide, se jis lè manda fini, ebyen, li dakò pou prezidan Jean Bertrand Aristide retounen. Prezidan Jean Bertrand Aristide la an chè e an os. Nou di bravo pèp ayisyen ki konnen sa ki bon. E se sa k fè ke jodi 7 fevriye la, nou reyini nan Petitans pou n di ke pèp ayisyen, li lè atò pou nou pase men nan zye nou, pou nou rebay ankò Fanmi Lavalas pouvwa anndan peyi Dayiti pou nou kapab gen kontinite, pou n gen plis lekòl, plis sante, plis wout, plis kouran, trè byen, kouran, dlo. Sa vle di pou lavi chè a, nou di ke nou mande CPT sa ki la, ki genyen lòt entansyon pou fè eleksyon. Men tanpri souple, pèp ayisyen mande premye bagay pou yo gen, se sekirite. Sekirite, paske avèk sekirite, gen anpil bagay ki kapab fèt. Pèp ayisyen ap vakye aktivite a yo, y ap ka al chache lavi nan mache, y ap ka ale patou e ayè. Nou gen yon bann moun ki anndan Fanmi Lavalas, se Mansara yo ye. Yo tout Gonayiv, yo tout Latibonit, yo tout Pòtoprens, yo toupatou pou y ap chache lavi, pou yo met pitit a yo lekòl. Men poukisa nou mande moun CPT yo pou ke fè lajan, akonpanye moun ki vilnerab yo pou ke yo kapab rale yon souf konvenableman, se sa menm nou te gen aprè midi a. Nou pa bay. Batay la, nou pa Jodi an ki se 7 fevriye 2025, 7 fevriye 1991, se la premyè fwa nou gen yon prezidan ki te eli demokratikman pou libere pèp ayisyen an. Kote pèp ayisyen an te nan yon mizè nwa, te pat ka, pitit malere malerèz pat ka al lekòl, pitit malere malerèz pat gen dwa a la sante, dwa a edikasyon, dwa a manje. Jodi an ki se 7 fevriye 2025, nou pa ka bliye dat 7 fevriye 1991 lan, ki se Doktè Jean Bertrand Aristide te eli demokratikman pou te fè la pou te fè lavi reprann nan tout tèritwa peyi Dayiti. Se nan sans sa, jodi a 7 fevriye 2025 lan, nou menm nou pran laprès e n ap tou pwofite mande CPT a ki gen Leslie Voltaire sou tèt li. Nou felisite Leslie Voltaire k ap fè yon gwo travay nan tèt CPT a ki ap etabli sekirite nan tout peyi a. W ap wè arivan Leslie Voltaire sou pouvwa la, w ap wè peyi bagay yo yon ti jan plis amelyore. Se nan sans sa jodi a n ap mande Leslie Voltaire ki se reprezantan Fanmi Lavalas nan tèt CPT a pou yo entegre militan Fanmi Lavalas yo nan tout bwat leta yo tankou tankou ladwàn, APN, èpòt, pou yo entegre militè yo nan tout bwat sa yo, paske militè yo fè 21 tan ap soufri jodi an, si Fanmi Lavalas gon ti pouvwa, militè yo sipoze ap travay nan tout bwat leta yo.